24 è tan pa pase, li fè kaka. Efektivman, ou te ba l 72 è pou l mache sou yon liy dwat. Sou liy dwat. Li pa fè l. Li te gen chans li. Konn sa m di w non? Yeah. Sa vle di Dani li menm li twouve l konfòtab nan sa l ap fè a. Donk jodi an la, peryòd sa se te yon peryòd pwolongasyon li te ye. Match fini. Ok, match fini. Match fèt kòmanse. Match fini. Ok, so mwen ka. E sa fè m di l, depi w wè m ap pale avèk kèlkeswa moun nan, Pou l pa antre. Lage pye w. Lage. Ok. Lage pye w chè. Mèsi. Mwen swete ke nou figure out, oubyen nou ka fè yon love triangle, nou ka fè yon triyang. Non. N ap fè drip la, Kolo, n ap vin sou Kolo. Rapidman, rapidman, fò n pase, paske w konnen nou gen yè avèk jodi an, so fò m pran tout sa k te pase yo. E nou pral kontinye avèk Pidous e Nika. Nou gen yon relasyon kote nou toujou ap fache a lòt, nou rebyen. Fache, rebyen, fache, rebyen, fache, rebyen. Kote ke te gon jwèt defi ou verite ki te jwe, e Pidous te bo best friend ni Molly, e best. M pa t bo best friend mwen. Ou pa t bo best friend ou? M pa konn si pwodiksyon gen videyo sa, si yo ka jwe l. Epi Nika te bo avèk Julio. Nan defi ou verite. Ou t ap bwè? Ok, so, m ka konprann se yon jwèt, defi ou verite, so, demi padonab, m ka padone nou paske se yon jwèt ki t ap jwe. M ka konprann pati sa. Men, pou m retounen, m ap vin sou Julio, pou m retounen avèk Pidous e Nika, Pidous te vrèman, vrèman fache le fèt ke ou te bo Julio, e m panse, correct me if I'm wrong, èske ou te fè sa because ou wè li bo Molly anvan? Yes, m pa p manti paske nou te pale de bagay bo deja, m pa t gen pwoblèm de sa, but m di, ou pa gade m. So ou fè sa w gen pou fè. Epi m pa fè l nan bouch li non, m fè l nan sou nen l wi. E sou nen l m fè l wi. What? So li pa t bo sou bouch? Pidou se pou te fache tout fache sa? Ah Souka, w ap okipe moun yo k ap pale la, mwen m vin wè kay sa gen pyèj ladan l, m poze. Bò isi a gen pyèj. Men ou menm ou te bo Molly sou bouch? Se pa sa m di w, kay la gen pyèj. Nika, li te bo Molly sou bouch? Ah, ann avanse Souka. Oh, ok. So, sa se te yon jwèt, m ka konprann sa. Ok, so jodi, ou pa nan jwèt sa? An bagay sa yo monchè. E ou t ap fòse moun bo. Ok. Men ti zanmi m li ye kounya. Kiyès? Mwen ti zanmi l, right. Non, m pa kwè se ti zanmi non, paske jodi a, tout, sa gen 2 jou de cela ou di I love you, li di w I love you too. Entre amis, tout est permis, oui. Kisa? Entre amis, tout est permis. Guys, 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 silvouplè, Kalash, ban m yon minit. Wi, sa w di? Entre amis, tout est permis. Entre amis, tout est permis. Waw! Ok, men men mwen gen zanmi, m pa konn fè aktivite sa yo. Ou menm a Pidous pa zanmi ankò? Poukisa? M pa fè entre amis, tout est permis. Ok. So, jodi a, ou menm avèk Nika, te, bon, Nika te fè w yon ti sipriz, e m panse se pa rapò li te fè, li te bay Jay yon masaj nan kou, e w te fache ankò. Anvan m vini sou. Kilè? Oh, a pa santiman moun nan cho sa yo. Anvan m vini sou ti pati sa. Kòman? Gade de bagay. Anvan m vini sou ti pati sa ki te trè cute, paske tout fanatik yo te tèlman renmen e date sa, ti date sa Nika te prepare pou ou an. Men, èske ou jalou, Pidous? Mwen menm, m pa jalou non, mwen renmen moun ki respekte m. Ou pa jalou, ok, ou renmen moun ki respekte w. So, ou konnen Nika, se djòb li, li gon biznis, Nika Recovery Care. Ah, men e pa djòb la l vin fè la, non. Se vre. Li, but, l ap vin ablizi, l ap vin atabli, tabli. But se te yon sèvis ke l t ap rann Babouchi, Babouchi te rele l. Non, e pa de sa m ap, ah, kèt. Pidous, Pidous, ann fokis, ann fokis sou kesyon m pral poze w la. So, Babouchi te rele l pou l te fè yon masaj pou Jerry. So, sa vle di, la, ou gentan konnen pa gen anyen ki M pa, kiyès ki di w m te fache pou sa la? It's on camera, Pidous. M pa gen, we can't. Fache pou sa. Ok, guys, nou p ap ka jwe tout sa k fèt pandan jounen an. I'm sorry. But, se sa k te pase. Ou te fache le fèt. Kòman nou wè m fache? Wi. I can't. Kòm santiman moun li la. I cannot. I cannot. Anyways, ok, ou pa t fache, ou te parèt fache. Ok, mèsi. So, pa rapò avèk sa, ou te, you know, Nika te jije nesesè pou l te fè yon ti sipriz kote ke li te vle di w padon, li prepare petal de woz atè a pi dous. Fanatik yo te vrèman, vrèman renmen sa, kote ke nou te gen yon ti moman entim. So, èske kounye an, ou menm avèk, èske nou te pale de sa, by the way? M pa t gentan wè si n te pale de. Nou te pale de sa. Lè, si n te fache. Nou te pale. Ok, nou te pale de sa. So, I don't, m pa gen quote lan egzakteman, men kontèks e sa m te konprann nan imaj ke m t ap gade an, se te, you know, ou se yon atis, w ap toujou jwenn fanm, you know, manyen w, etsetera, paske avèk travay nan karyè ke w ye an, w ap toujou jwenn, you know, fanm nan antouraj ou, men Nika, karyè ke li a li menm, li diferan. So, ou jalou, right? Oh, bon, e ou k ap di m mwen di l fin pa. Ok, m panse ke w jalou. So, sa vle di ou bay Nika on limit, men pou ou, ou twouve ke limit sa pa akòde avè w. Non, se pa vrè ditou. Men ki sa k pwoblèm? Pwoblèm nan se ke si mwen menm avèk Nika te fache pou yon bagay avan, kòmsi se yon bagay ke li te fè. So, si w fè yon bagay ke nou gentan pale de li kòmsi nou gentan pase sou sa, sa vle di li fini. Yes. Nou move on. Men si w vin fè yon lòt bagay, lè m mande w poukisa w fè l, ou di m èske m sonje sa m te fè a. De bagay nou fenk pale pou li, m gentan move on nan. Sa vin yon match. Pandan abit la gentan fè 3 kout siflè, match fini lontan. Ok. So, èske kounye a m ka di, ti koze pèdi sa yo ant ou menm avè l, n ap kanpe sa epi n ap just focus sou relasyon ou menm avè l? Sa kanpe deja, paske m gentan, ou konprann, nou pale, nou fin pale deja de sa, mwen menm avè l. Ok. Epi l achte yon chèn wi. Wi, m ta pral vin sou sa, ou te, ou gon gold chain, yon P, epi li menm li gen yon N. Yeah. Non, pa m nan e King li ekri. Non, e pa chèn sa. Li pa anba. So, nou achte kolye pou lòt. M twouve sa vrèman cute. Se vre? Yeah, li. Poukisa ou pa vle moutre lòt moun? M twouve sa vrèman cute. E prèske kòmsi m wè Pidous, lè w fè yon bagay lajan ou pa vle asime l nan prime time. Kiyès? Ou pa vle asime ke w achte chèn yo? M pa di sa non. Li toujou ap fè l ti sipriz li. Avèk ki entansyon ou t achte chèn yo? Yon entansyon damou. Se sa. Jisteman, se la m te vle rive. Ok, so m ta swete nou sispann fache. On ti moman n fache, on ti moman nou byen, on ti moman n fache, on ti moman nou byen. Men kijan bagay la ye, Souka. Lè w renmen avèk yon moun, m panse kòmsi, but li pa menm bezwen renmen. Depi se santiman kòmsi nou gentan kòmsi ap pataje ansanm. Kòmsi, m panse sa pa gen, pou mwen menm, lanmou pa gen sere lonbrik, pa gen kache ladan. Sa vle di depi yon moun di w li renmen w, depi li pa renmen w fòk ou konnen, ou pa yon timoun. You feel me? Sa vle di depi w avèk yon moun ou tou konnen kisa pou w fè, kisa pou w pa fè. Èske w konprann? So, m pa panse kòmsi pou m ap repete w yon bagay kòmsi plizyè fwa pou menm bagay, menm bagay. Èske w konprann? Sa vin fè m tankou a ti pitit mwen an m panse m ap pale. Men m panse, you know, m panse pou evite sa, make sure w ba l tout règ yo. Pa fè sa. Non, m mèt ba w tout règ yo, sa. M mèt ba w tout règ yo, se pa sa k pwoblèm. Sa k pwoblèm nan, men kisa moun yo pa ka fè. Moun yo pa ka kòmsi move on de yon bagay. Kòmsi si m fè yon bagay, si w ap kite avè m, tou kite avè m. Ou konprann? Si ou dakò, ou chwazi padone m pou sa, pou nou move on, ou pa ka retounen sou sa avè m. E ou menm ki konn fè sa? Li menm ki konn fè sa, wi. No, ah. Pa fè sa, bebe. Pa fè sa. Ou vle m raple w? Si w vle m raple w, m ka raple w nan sa. Nou pa fè sa ankò. Ou konprann? Ok, so nou swete ke relasyon an e fonksyone pou nou tou lè de a, ou jwenn sa w ap chèche nan li an, epi li menm tou li jwenn sa l ap chèche nan ou an. N ap move on guys avèk lòt topic ke nou genyen ki se Kwense e Esther. Kote ke relasyon sa dèfwa e m panse ok everything is good, epi aprè sa jodi a m pran yon sèl kout sezisman kote ke Kwense e break up avèk Esther nan yon piknik womantik ke l te planifye. Kwense, aprè dine womantik ke w te prepare pou Esther pou te mande l padon pa rapò avèk sa k te fèt nan jwèt lan ke nou t ap jwe an, e again, like, you know, ou mande padon, li te deside padone w, e li te di w ke à partir d'aujourd'hui, m p ap, you know, fè mistake ke m te konn fè yo, espesyalman avèk Kolonèl. So, men m panse tout, everything was going fine. Èske jodi a ou break up nan piknik lan akoz de konvèsasyon ki te fèt avèk Mardi e Molly an? Bon, bon, m te fè tout sa m kapab kòmsi pou m retounen avèk Esther, but santiman m pa t pèmèt sa. M twouve sa te yon ti jan vrèman, vrèman, m pa vle di dwòl non, but, I mean, se yon bagay natirèl, ou konprann? So, mwen nan tèt pa m, m santi ke m ka padone moun nan, men kè m pa vin aksepte l ankò, kè m pa vin aji menm jan ankò. M wè, m mèt wè l kòmsi l ap mache la, m pa kole sou li. E oparavan, sa te yon ti jan diferan, you know? So, I mean, se sa m ka di. So, m ba l verite, li fè piknik pou l envite m ladan l, bagay sa pou n pale. M jis ba l verite. Men, èske m ka mande w kisa egzakteman ou di, ou te di tèt ou, like, okay, you know what, I'm done. Like, ki dènye bagay ou panse li fè pou di tèt ou, Bon, mwen, Madi vin la, li fon ti kole sou Madi, like, li, ou konprann? So, ou fin pale? Ok, so, li kole sou Madi, bagay sa, m di ke, like, sa dwòl, man. Like, m pa ka gon moun konsa nan vi m, pandan se tan ke m vle w ak tout kè m, m ap fè tout bagay sa yo pou ou, pandan se tan ou toujou ap jwe m, aprè sa w ap di ke ou renmen m, bagay sa yo, kounye a m di, like, m jis pa kapab, santiman m pa ka pran yon kou ankò. Ou pa ka pran kou ankò. So, m jis, yeah. So, w panse te gon atraksyon, li te gon atraksyon anvè Madi? Wi, men sa e pa sèl rezon k fè sa non, se tout build up yo. Tout lòt build up, yes, bien sûr, yeah. Paske se, lè l t ap fè bagay avèk Kolonèl, se pa kòmsi li te fè sa yon sèl fwa. Li plede ap fè m sa. You know, tout sa yo vin nan mwen epi kòmsi mwen, kè m pa vle l. So, gout dlo ki vin ranvèse vè. Relasyon Jakomo. Ou ka pale an anglè pou m ka tande sa w ap di m ka. Manman, m pa pale avè w cheri. Si m ap pale, kite m pale bebe. Men ou pa, m pa pale a moun, m ap pale de tèt mwen, pa site non m. M ap di verite, m di m pa t vle relasyon, ok? M pa pale avèk Esther, m pa pale avè w, m pa pale avè l. M ap pale de mwen menm. Yeah. So, Souka, m gen tout respè pou Esther, m gen tout bagay, m ta swete ke li fè siksè nan vi l, m ta swete ke tout bagay mache byen pou li, m swete byen pou li, ou konprann, but mwen menm, mwen menm menm kwense, m pap janm ka avèk Esther ankò. Tande, jere tèt paw. Wè m ba w anpil respè, m s on nèg m trè dwòl, tande cheri, m renmen w anpil, m respekte w, tande cheri. M ba w anpil love paske lè w vin la w toujou ap ban m lanmou. Mwen m s on nèg m trè dwòl, pou w pa di shit ou pa t konn move bèt sa. Paske m respekte w anpil, m pa bezwen rankont avè w. Ou tande cheri, lè m ap pale, m pa pale avèk moun, m ap pale de tèt pa m. Paske m pa, m fè pou m pale de tèt mwen. M pa yon ti grapyay. Ou wè level sa la? Èske w wè sa la? M pa ka vin pran kaka. Tande frè m, pa fè m sa, m ap pale de tèt mwen. Ou wè ti kakak la? Èske w wè ti kakak la m ka vin fè kaka? Èske w wè ti kaka? Tou vire non, moutre l non frè m. Non, fò pale pou wè men. M fè efò a tèt mwen, m pa ka vin fè kaka. Yo pè? Gade non. Ou wè m janm fè kaka, chak jou m vin la m pase yon djip. N ap gade m toujou santi bon, m pa ka vin fè kaka. M gen Boss Lady anba live la. Moun serye anba live la. Aprè la fò m gon moun. M ka vin fè. Pandan n ap fè kaka menm dwèt nou p ap pran anndan. What? Kaka n ap fè men. M pa ka fè kaka non. Kolonèl, n ap tou pase a drip la. Ou wè m t al nan tchouf avè nou, m limite nou. Yeah, m fucking limite nou, you know. Bon, m pa t gen kòb, m rale kòb 400 dola m. Pa fè m shit sa. Kolo. Non, pa fè m fucking shit sa. Lè n ap pale de tèt nou, nou pale l. Kite m pale de tèt mwen. Tande m a di, pa fè m shit sa. M pa pale, m pa pale de tèt mwen. M pa di moun malerèz. M di m pa fucking fè sa. Kite m, kite m pale, kite m eksprime m. M travay pou sa. Kite m ouvè kò m, kite m fyè de sa pou tèt mwen. Kite m fout fyè, nou fout fyè. Kite m fout fyè, Kolo gen, Kolo, kite m pale de drip lan please. Ou gen black Timbs, black and yellow, e on bèl Goyard bag, ou kenbe nan men w. Epi on ti bini avèk dyaman ladann. Mèsi Kolonèl. M abiye, m tèlman abiye chè m pa ka konte, m fout fucking rèd! Yeah. M fout rèd. Yeah. M fout rèd. Chak jou m fout rèd. M santi bon tankou chyen. M pral pran ti santi fò vin fè kaka pandan Boss Lady yo la. M pa fè kaka, m pa fè rimè. Tout fanm konnen Kolo pa fè rimè. Depi m ap, depi m renmen, m renmen. M ap tchuip, m tchuip. M pa renmen, m pa renmen tou. E sa fè m pa ka vin fè kaka la fanm, ou konprann, m pa ka fè sa. Si l pa ka kanpe tankou Jerry, li pa ka tankou Yòyò. Merci Colonel. Respè, cheri, li pa ka tankou Jerry Yòyò. Oh! Kaka k ap fè. Merci Colonel. Wi, n ap retounen back sou Kwense silvouplè. Tan ap mache sou nou. Pa bliye guys 22 mil moun k ap swiv nou silvouplè pran gold member nou moun ki poko pran gold member l ap enpòtan pou nou pran sa e master lan diferan de gold member si nou pran master nou pap gen aksè avèk live lan upgrade li a gold member pou nou toujou gen aksè avèk live lan. On lòt bagay ke m te vle di tou, si ou vle patisipe nan prime time, ou ka poze yon kesyon pou 50 dola oubyen ou ka fè yon kòmantè pou 50 dola pou patisipe nan prime time avèk cast member nou yo. Ok, so yeah, Kwense, sorry you got cut off. Ou di ou te just twouve build up lan te kòmanse twòp epi ou just pran yon desizyon. Li te, se li menm ki te vin avèk piknik lan. Ok, li te vin avèk piknik lan epi ou just di you know what, ou pa kapab. Ok, e pòt sa li of. Toujou